Kounye a la Krisla, chèf gang Kafou. M wè w fache paske m di moun yo kite zòn yo. Bon, sa m te di moun yo? E pa kòmandan w ye? Se kòmandan w ye, yo vin goumen avè, y ap goumen avè nou, mete grenn nan mouda nou goumen. E pa t nou pa fè konbyen tan la e kòmandan n ap rele tèt nou? Kon a poukisa w bezwen menm moun nou fè pase yon pakèt mizè yo, poukisa w bezwen yo sèvi w boukliye? Moun yo pa gen pou yo sèvi w boukliye, mete grenn nan mouda w pou goumen. Se ou ki te fè chwa w kòm gang. Nou tout, e pa jeneral nou rele, e pa 25 jeneral nou ye? Men lè Lanmò 100 jou t ap jije Kempès dènyèman la, li te di l se li menm ki fè 26 yèm jeneral la. Sa di donk, nan 26 jeneral la, m panse w ladann tou. Kounye a w ap mande m ki kote moun yo prale. Moun yo ap retire kò yo pou yo kite nou menm ki, ou menm ki jeneral ki gen sòlda w, y ap kite nou pou nou goumen a lapolis. Pou nou goumen avèk mèsenè. E pou sa m di moun yo retire kò yo menm nan wi. Moun yo pap vin mouri pou nou. Kon a fache w fache a bagay gade moun do w. Moun yo pap vin mouri pou nou.